Alo tout moun, se Glinda, jodi a m pote yon lòt ti videyo pou ou, m pral jis pale sou nouvèl chanson Chichi a ki vrèman yon trè bèl tèks. M ap pran yon ti tan pou m di mèsi a chak grenn moun ki abone avèk chanèl lan, ki toujou like, ki toujou pataje, ki toujou kite yon ti kòmantè. Mèsi e mèsi avèk ou menm k ap gade m ki pako abone. Sa w ap tann, abone ou p ap regrèt. Ti videyo jodi an se m pral pale sou nouvèl chanson Chichi a. Se vrèman yon trè bèl tèks. Mwen tande l, mwen retande l ankò, m pa jis tande l pou mizik lan, men m tande l pou tèks lan. On seri de bèl pawòl. E tout sa ke li di nan tèks lan, pa gen yon moun k ap viv sou tè sa ki pa touche ladan l. Kòm kòmansman mizik lan, li di konsa, mwen sakrifye m pou fanmi m, zanmi m. M rekonèt sa. Pawòl yo trè touchan, trè trè touchan. Epi gen de lè tou, ou konn fè yon bagay pou yon moun, pa janm mete nan tèt ou w ap jwenn rekonpans lan nan men moun sa. Tout sa ke ou fè pou yon moun, pou yon fanmi w, pou yon zanmi w, pou whatever moun nan, toujou mete se yon zèv ou fè nan lavi w. Se yon zèv ou fè nan lavi w. E li di konsa ke l p ap janm chanje, l ap toujou rete moun li ye a. Pa janm chanje pou yon moun ki fè w mal nan lavi w. Pa janm chanje pou yon moun ki kòm rann ou engratitid. Toujou rete moun ou ye a. Konn pran pwoblèm lòt moun tankou se pa m. Mete l sou do m, m ap chache solisyon. Lè sa pa mache, se mwen ki koupab. Se mwen k an tò ki merite baton. Konn pran pwoblèm lòt moun tankou se pa m. Mete l sou do m, m ap chache solisyon. Lè sa pa mache, se mwen ki koupab. Se mwen k an tò ki merite baton. Li di nan chanson an tou, sansibilite li se pi gwo feblès. Depi w sansib nan vi sa, depi w twò twò sansib, se ou menm ki plis soufri nan vi a. Yo pa di pou yon moun pa sansib, men gen de lè fò pa kòm ekstra, fò pa kòm egzajere pou kite feblès sa, fò bliye menm tèt ou. Lè konsa, li p ap bon. Yo pa di w pa ede moun, men fòk ou panse avèk vi pa w tou. Fòk ou ede moun nan toutan ke ou ka ede l. Paske se sa vi a ye, toutan w ka ede yon moun, ou ede moun nan. Epi gen yon bagay li di nan chanson an ki rive sou mwen tou. Lè ke li di konsa, li konn pran chay moun, li mete l sou do l. Konn pran pwoblèm lòt moun tankou se pa m. Mete l sou do m, m ap chache solisyon. Lè sa pa mache, se mwen ki koupab. Se mwen k an tò ki merite baton. Gen de lè ke on moun konn gen yon pwoblèm, m bliye tèt pa m, pi m pran pwoblèm moun nan. Menm lè ke mwen konn moun nan, mwen pa konnen moun nan, m jis tande moun ap eksplike pwoblèm nan, sa tèlman pote m, m konn menm kòm pase yon move jounen, mwen vrèman sansib tou mwen menm. Men mwen menm mwen sansib, sa vle di si ke m wè moun nan sansib pou mwen. M pa di m p ap sansib pou yon moun ki pa sansib pou mwen, men depi ke moun nan li vrèman, vrèman sansib pou mwen, mwen menm pa m nan, l ap egzajere, m ap bliye tèt pa m, jan ke m konn di la, ou pa dwe bliye tèt pa w, men gen de lè sa rive otomatikman, ou pa menm ka kontwole. Gen de lè w konn rive nan vi a, w ap ede moun nan chache yon solisyon, moun sa ke ki nan pwoblèm nan, tout sa ke ou konn fè, w ap chache solisyon pou moun nan, w ap chèche solisyon pou moun nan. Sa andwa pa mache, andwa tout sa ke w antame l pa mache. Li di nan chanson an, lè sa pa mache, se li menm ki antò, se li menm ki pa bon. Sa se vrèman yon bèl istwa ke tout moun a vécu nan moman sa. Ou menm si ke ou pa vécu l, bon, Bondye fè w gras, men tout moun andwa pase ladan l, ou te andwa vécu l oubyen ou andwa pa ko vécu l. Li di konsa, li pa dòmi pou yo, li pa manje pou yo, m met tèt mwen dèyè pou yo, tou sa, e kòmsi l bliye tèt li, jan ke m konn di a. Tout sa, se vrèman on bèl tèks, on bèl tèks. Mwen tande l, mwen retande l, mwen tande l, mwen retande l ankò. Sa ke m ap di nan vi an, lè ke ou fè yon bagay pou moun, pa janm kòm repwoche moun nan, toujou mete ke w ap jwenn rekonpans lan nan men yon lòt moun, oubyen nan men Bondye, epi pa janm sispann fè byen nan vi a, epi pa janm chanje pou moun, toujou rete moun ou ye a. Vwala, se ti videyo sa, se ti konklizyon sa mwen te pote pou bèl videyo sa Chichi lage a. Konn pran pwoblèm lòt moun tankou se pa m. Mete l sou do m, m ap chache solisyon. Lè sa pa mache, se mwen ki koupab. Se mwen k an tò ki merite baton.